Bonswa tout konpatriyòt k ap viv isit Brezil. Jodi a m pote 6 ekspresyon pou nou, sa vle di nou pral aprann 6 ekspresyon ansanm. E ekspresyon sa yo, nou tire yo nan yon sèl grenn mo a ki se bola. Nou pral swiv ansanm avèk mwen, bola. Wè? Ansanm avèk mo sa ki se bola, nou pral fòme an di 6 ekspresyon oubyen nou pral gade 6 ekspresyon sa yo mwen gen la ansanm avèk nou. Premye ekspresyon nou genyen ansanm avèk mo sa ki se bola, tout moun konn bola ki se boul. Nou tout nou konn boul. Ban m fè yon boul pou nou. Sonje m te fò lontan nan desen. Sonje m te fò. Ó, aqui é a bola. Tá bom? Aqui temos a bola. Então, temos seis expressões com a palavra bola. Nou gen 6 ekspresyon ansanm avèk mo sa ki se bola. Vamos aprender junto. Ann al aprann ansanm. Nou gen premye ekspresyon ki se show de bola. Dezyèm ekspresyon ki se trocar as bolas. Nou gen twazyèm ekspresyon nou ki se a bola da vez. Epi nou gen katriyèm ekspresyon ki se dar bola pra alguém. Epi nou gen senkyèm nan ki se pisar na bola. Epi nou gen sizyèm e dènye ekspresyon nou ki se baixa a bola. Donk, m pral montre nou kòman nou kapab itilize ekspresyon sa yo si toutfwa n ap viv isit Brezil. Anpil fwa, ou kapab konnen yon ekspresyon idyomatik, men si toutfwa ou pa konnen kòman, nan ki kontèks, kòman pou itilize, ann di ekspresyon sa, w ap di l, moun pral kòmanse griyen dan sou ou, paske yo pral wè w pa konnen nan kontèks ke w kapab itilize ekspresyon. Konnen ekspresyon an se youn, men konnen nan ki fraz pou itilize l, konnen nan ki kontèks pou itilize l, se de. Donk, se sa k fè ansanm avèk mwen, nou pral aprann nan ki tout kontèks nou kapab itilize ekspresyon sa yo. Ann pran premye ekspresyon ki se show de bola. Show de bola. Ekspresyon sa, kisa ke li vle di? M pral montre nou kòman nou kapab itilize ekspresyon sa ki se show de bola. An nou di ke, pa egzanp, ou gon travay ou t ap fè pou mwen. Epi, pa egzanp, m gen machin mwen ki pran pàn. Epi, pandan m gen machin mwen ki pran pàn, e m bezwen rive lakay mwen, epi ou di, bon, monchè, m pral fè yon tantativ nan machin nan pou ou, sèlman pou rive lakay ou. Epi, lè w fin rive lakay ou, w ap pote l ba yon lòt bòs pou bòs lan ranje. Vi ke m wè moun sa pral sove m nan sitiyasyon kòmsi m ye an, m wè se yon bon bagay moun nan fè pou m di moun nan, bon bagay, bon bagay, felisitasyon, bon bagay, ou wè. Sa vle di, nan lang pòtigè an, ou wè sa m di w lan, show de bola, li vle di bon bagay. Sa vle di lè moun nan fin di, monchè, m ap fè yon manèv nan machin nan pou ou jis pou w ka rive lakay ou. Lè w fin rive lakay ou kounye a, w a ranje machin nan. Epi w ap di moun nan, show de bola, show de bola, obrigado, obrigado, show de bola. Oubyen, youn nan lòt bagay ankò, an nou di ke moun nan ranje veyikil lan pou ou. Ou gen yon veyikil ki an pàn, moun nan ranje l, oubyen ou gen yon radyo, ou gen nenpòt lòt bagay la, moun nan ranje l pou ou. Epi lè moun nan fin ranje l pou ou, epi ou vini, ou gade aparèy lan moun nan fin ranje pou ou an, ou wè travay moun nan fè an bon, ou wè moun nan egzekite yon bon travay, epi ou di moun nan, show de bola, parabéns, você está de parabéns, show de bola. Ou kapab di moun nan, meu carro ficou show de bola, meu carro ficou show de bola. Konsa w kapab di moun nan tou, pa egzanp, se te moto ki te gen pwoblèm, oubyen nan tout lòt kontèks. Pa egzanp, ou vle felisite moun nan pou di moun nan travay li fè an bon, pou w ap di moun nan felisitasyon, ou di moun nan show de bola. Donk, se nan sans sa ou itilize show de bola. Kounye a la, nou gen trocar as bolas. Trocar as bolas. Kisa l vle di li menm? Trocar as bolas, se lè, pa egzanp, moun nan w ap pale yon bagay ansanm avèk moun nan, epi moun nan kòmanse konfonn sa w ap di l lan, l ap antre nan lòt bagay, kòmsi m ta ka di w, moun nan pa konprann sa w ap di l lan. Lè, pa egzanp, ou nan yon sijè ansanm avèk moun nan, epi w wè moun nan vle antre nan yon lòt bagay, kòmsi m ta ka di w se konprann li pa konprann sa w ap di l lan, epi w di moun nan konsa, Cara, você tá trocando as bolas. Eu tô falando com você sobre tal assunto e você tá falando de outro assunto. Tem nada a ver. O que que você tá falando tem nada a ver. Sa w ap di a pa gen anyen pou wè. M ap pale de yon sijè ansanm avèk ou, ou menm ou antre nan yon lòt sijè. Lè sa w di moun nan, você tá trocando as bolas. Você tá trocando as bolas. Sa vle di moun nan, li konfonn sa w ap pale ansanm avèk li an. Alò, se nan sans sa ou itilize trocar as bolas. Nou genyen twazyèm ekspresyon nou an ki se a bola da vez. A bola da vez, pa egzanp, ou kapab di, se moun sa ki se moun moman. Moun sa se moun moman. Ou wè sa m di w lan? An nou pran yon egzanp. An nou di, sabemos que temos salmista, Delly Benson. Vamos supor que o Delly Benson, ele saiu um clipe, uma música que tá ficando muito famoso. An nou di Delly Benson, li se yon atis, li se yon salmis, li sòti yon mizik, e mizik sa, Li kòmanse vrèman popilè, mizik sa li sòti an. Donk, lè tout moun se Delly Benson y ap tande, yo kòmanse ale sou TikTok, yo kòmanse fè ti bout videyo, tout moun kòmanse ap fè ti bout videyo, se Delly Benson, tèlman mizik lan bèl, tout moun ap tande l. Kounya la, kòm se Delly Benson ki se moun moman, epi m gen dwa di konsa, cara, esse cara, esse salmista, ele é a bola da vez. Ele é a bola da vez. An nou di nan moman, si pa egzanp gon moun k ap mennen la, atis mond yo, an nou pran pa egzanp Rutshelle oubyen Bedjine, youn nan yo sòti yon mizik, e mizik sa se li k ap mennen, e sa vin fè ke se de Bedjine y ap pale sèlman oubyen se de Rutshelle y ap pale sèlman akoz de mizik sa l sòti an. Epi w di, cara, Bedjine é a bola da vez neste momento. Wè, ela é a bola do momento, é a bola da vez. Ou konprann? Ou kapab itilize, ou kapab di a bola da vez oubyen ou kapab di a bola do momento. A bola do momento oubyen ou kapab di a bola da vez. Sa vle di sa se de moun sa y ap pale. Se moun sa ki popilè nan moman. Donk ou kapab itilize l. Kounya la nou genyen katriyèm ekspresyon sa ki se dar bola pra alguém. Lè w dar bola pra alguém, se lè w bay atansyon ansanm avèk yon moun. Lè toutfwa, pa egzanp, moun ap di yon bagay la, ou bay atansyon ansanm avèk sa moun ap di an, ou okipe moun nan de sa kòmsi moun ap di an, ou bay moun nan atansyon. Lè sa w di moun nan, ou di konsa, dar bola pra alguém. Pa egzanp la, an nou di si gon moun k ap vin nwi m, de tanzawot moun sa toujou ap pede vin anmède m, m mèt ap regle bagay serye epi moun sa kòmanse ap vin pale yon bann sijè nan tèt mwen, yon bann bagay ki pa gen anyen pou wè avèk anyen. Epi m di moun nan, Cara, dá bola pra ele não, dá bola pra ele não. An nou di m chita ansanm avèk yon zanmi m, epi pandan m chita ansanm avèk zanmi m nan, nou wè yon lòt moun ap vini. Men moun sa nou konnen k ap vini an, se yon moun nou konnen k ap vin pale yon bann bagay ki pa gen anyen pou wè, yon bann bagay ki p ap itil mwen anyen. Epi kounye a m di zanmi m nan, Cara, Não, não dá bola pra ele. Se você dá bola pra ele, ele vai permanecer aqui, ele vai ficar aqui. Pa egzanp, si toutfwa ou ba l atansyon, li pral rete bò nou an, li pral pase anpil tan la, li pral fè ke bagay serye nou bezwen regle, nou p ap ka regle l. Enben, se sa k fè depi avan l vini, nou di pa ba l atansyon. Não dá bola pra ele. Não dá bola pra ele. Porque se você dá bola pra ele, ele vai permanecer aqui, ele vai começar a falar coisa que não tem nada a ver. Ele vai começar a entrar, viajar, sabe? Ele vai começar a viajar na maionese. Youn nan lòt ekspresyon ki gen isit Brezil yo itilize, se viajar na maionese. Lè moun nan viajar na maionese, pa egzanp, se yon moun ki kòmanse ap pale yon bann bagay. Tankou ta kapab di se yon moun tèt li pati, k ap di yon bann bagay ki pa gen anyen pou wè, ou konprann sa m di w lan, yon bann sijè ki pa enpòtan, moun nan kòmanse ap pale de anpil bagay ki pa gen anyen pou wè. Donk sa vle di ekspresyon sa se konsa yo itilize l. Moun ap vini la, moun ap pale anpil, m kapab di, cara, não vou dar bola pra ele. Não vou dar bola pra ele. M p ap ba l atansyon. M p ap okipe l menm. M p ap okipe l. Ebyen oke. Lè w bezwen di yon moun pa okipe yon moun tou, nan lang pòtigè, ou bezwen itilize ekspresyon sa w di, não dá bola pra ele. Não dá bola pra ele. Pa okipe moun sa. Epi nou gen ekspresyon sa ki se pisar na bola. Pisar na bola. Si toutfwa, pa egzanp, nou ta kapab vle tradui fraz sa jan l ye a, n ap gentan wè pisar na bola ki sa l ka vle di. Pa egzanp, pisar na bola se yon moun ki pile, ou wè sa m di w lan, se yon moun ki pele boul la. Ou konn wè lè yon jwè ap jwe, epi li moute sou balon an, lè l moute sou balon an, ki sa k rive? Otomatikman l tonbe, pye l ka deranje, ponyèt li ka kase, l ka gen anpil bagay ki rive l. Paske depi w moute sou balon an, depi w pile balon an, pye w pile balon an, otomatikman balon an pral glise anba pye w, w ap tonbe, epi sa w tande w ka gen nenpòt malè rive w. Ebyen, ekspresyon sa ki se pisar na bola, kòman ke yo itilize l? Yo itilize l pa egzanp lè w komèt yon erè. Lè pa egzanp ou se yon moun ki toujou ap komèt erè, ou toujou ap fè sa k pa bon, ou konprann? Pa egzanp, an nou di gen yon reyinyon enpòtan m pral fè nan moman la. Epi m kòmanse ap pale avèk ekip ki pral patisipe nan reyinyon an, epi m di tout moun yo, Cara, vamos fazer uma reunião agora, mas por gentileza, pelo amor de Deus, não pisa na bola. Não pisa na bola. Nou pral fè yon reyinyon, yon reyinyon trankil, silvouplè, pou lanmou Bondye, piga nou komèt erè, piga nou fè dezòd. Ou wè sa m di w lan? Piga nou fè dezòd. E menm jan, pa egzanp, si w ap travay yon kote, epi kote w ap travay la, gen yon moun nan travay la ki fè yon dezòd, swa moun nan goumen ansanm avèk yon lòt fonksyonè, men zanmi gason w genyen an, se li menm ki kouri sou lòt lan, ki ba l kou avan. Epi, pa egzanp, ou kapab rive lakay ou, epi w di manman w konsa, Mãe, aquele amigo meu, ele pisou na bola ontem. Zanmi ou konnen m genyen an manman, li fè erè. Poutèt kisa? Paske se li te kouri sou moun nan avan k al tire kou sou li. Ele pisou na bola. Ele pisou na bola porque ele foi pra cima da outra pessoa e iniciou a briga, a briga. Sa vle di, li kouri sou lòt moun nan, se li menm ki kòmanse goumen an, se li menm ki inisye goumen an. Lè sa ou di moun nan pisar na bola. Cara, esse cara, ele gosta de pisar na bola. Pa egzanp, Ti bonòm sa w wè a la, li renmen fè dezòd, li renmen komèt erè. Ou wè sa m di w lan? Li renmen komèt erè. Ou gen dwa nan travay la la, pa egzanp, ou travay sou òdinatè, epi pandan w ap fè yon pwosesis la, ou pa prete atansyon, boup! Ou fè yon bagay ou pa t dwe fè. Ou voye yon bagay ale ou pa t dwe ale, ou di, cara, eu pisei na bola, cara. Eu fiquei viajando, eu fiquei resolvendo outras coisas, cara, eu não estava prestando atenção. Aí eu acabei enviar um arquivo que eu não deveria enviar. Eu pisei na bola. Eu pisei na bola. La moun nan itilize pase di vèb ann di pisar, ou wè la? Donk, pisar na bola, se lè moun nan komèt yon erè. M kwè ke n ap konprann. Si toutfwa ta gen yon dout nan tout sa m di yo la, nou mèt lèse dout lan nan kòmantè epi m ap reponn nou, m ap ede nou nan dout ke nou genyen an. Malgre m kwè ke m pral kreye yon gwoup kote ke tout moun ki enterese, ki bezwen aprann pòtigè gratis, n ap kapab antre nan gwoup sa, e anndan gwoup sa kounye a la, lè nou bezwen pale, n ap kapab pale, epi lè nou fè yon erè tou, m ap kapab ede nou pou nou kori, youn ap korije lòt, epi konsa, n ap grandi ansanm. Si nou ankouraje, n ap sèlman kite sa nan kòmantè an pou mwen, pou nou di m èske m mèt kreye gwoup lan yon fason pou nou kapab kòmanse pratike pòtigè. Dènye e o último, a última expressão que nós temos, dènye ekspresyon ke nou genyen ki se baixa a bola. An nou di ke ou gon pitit, oubyen ou gon zanmi, epi zanmi an, pandan w ap diskite yon bagay ansanm avèk li, epi l kòmanse ap fè angran, l kòmanse ap moute, l kòmanse ap pale byen fò ansanm avèk ou, ou di, ep, pss, pss, ep, baixa a bola, baixa a bola, baixa a bola. Se você quiser conversar comigo, baixa a bola. Você não vai gritar comigo não, baixa a bola. Comigo você baixa a bola. Sa vle di, lò si w bezwen pale ansanm avèk mwen, kalme w. Kalme w pou w pale ansanm avèk mwen. Ou p ap vin rele eksite sou mwen. Kalme w. Baixa a bola. Baixa a bola. Donk, lè w di moun nan baixa a bola, ou di moun nan bese presyon, bese tansyon, epi pale ansanm avèk mwen. Conversa comigo como gente. Conversa como gente, gente. Gente nan lan, lè moun nan itilize gente nan lang pòtigè an, lè l di pa egzanp, nou gen mo sa ki se gente. Lè moun nan di, conversa comigo como gente, pale ansanm avèk mwen etanke moun. Pale avè m kòm moun. Men piga w vin pale ansanm avèk mwen kòmsi se avèk yon bèt w ap pale, w annik ap rele, você fica gritando comigo. Não. Fala comigo como ser humano. Fala comigo como gente. Wè, ou di moun nan pale ansanm avèk mwen kòm moun. Tá? Baixa a bola comigo. Comigo não. Não, você não vai gritar comigo não. Baixa a bola, baixa a bola. Lè w di moun nan baixa a bola, ou di moun nan poze l pou l pale ansanm avèk ou. Donk, m espere ke 6 ekspresyon sa yo te ede nou. Si toutfwa nou enterese pou m ta pote plis ekspresyon pou nou, pou nou kapab aprann isit Brezil. E ekspresyon sa yo nan travay nou, tout kote nou ye, n ap toujou tande yo. Pe enpòt estad ou ye nan Brezil lan, oubyen pe enpòt vil ou ye nan Brezil lan, w ap toujou tande y ap itilize jan de ekspresyon sa yo. Donk, se sa k fè li enpòtan pou nou fè m konnen si nou enterese pou m kapab pwodui plis ekspresyon e pou nou kapab grandi ansanm nan lang pòtigè an. Ke Bondye beni nou, m kwè n ap wè yon lòt fwa ankò.